Kòman nou ye? Kòman nou ye, moun mwen yo? Kòman jou yo pase pou nou? Mwen swete tout bagay oke pou nou sou pwoteksyon Bondye. Jodi a, mwen pase pou m fè yon ti pale avèk nou, nou menm ki gentan marye, k ap viv nan fwaye, e ou menm ki ap viv avèk mari ou, madanm ou. Jodi a, mwen pase pou m fè ti pale avèk nou. Ou menm si ou nan seliba toujou, e videyo sa pa pou ou. Li pa pou ou si toutfwa ou poko marye. E li pou ou si ou nan liy 18 an. Men gen bagay si ou poko marye, ou pa bezwen enterese ouvri videyo sa. Se kisa l ye? Nou toujou di konsa, kretyen pa dwe nan fè lanmou. Kretyen pa dwe nan bay pòz. Mwen pa konnen èske gen youn nan nou ki konnen bagay sa yo. Yo di depi kretyen bay pòz se peche. Fi an dwe rete anba e gason an rete anlè, se sa yo di. E ou konnen moun pa janm fin konnen. E nou menm si nou gen yon ide de sa, nou kapab ede mwen tou, paske moun pa janm fin konnen. E mwen menm kesyon m ap poze, si dam nan vin ansent, kòman li pwal satisfè mari li? Paske depi vant li gwo, mari an p ap kapab monte sou vant li. Se kòman li satisfè mari li. E se pou rezon m te di, si ou marye, li ap pi bon pou ou tande ti videyo a, pou kapab bay pwendvi pa w. Men si ou poko marye, ou poko ap viv nan fwaye, ou p ap kapab bay pwendvi pa w. Mwen menm, se sa mwen menm tou mwen vle klè sou li. Se kòman e dam nan satisfè mari li, tankou lè li nan 7, 8 mwa gwosès, pliske kretyen pa dwe nan bay pòz, ni pòz zandolit, ni pòz krapo, e m pa konn non yo, yo di se entèdi pou kretyen. Èske se yon peche? N ap retounen pou repons lan. E ou menm ki pral tande ti videyo a, m ta renmen ou bay pwendvi pa w, ou ban m ide pa w sou li tou. Mwen renmen nou anpil, n ap tounen ankò, sa se ribrik Lafanmi. Tchaw tchaw, mwen renmen w, rete sou pwoteksyon Bondye. Kòman nou ye? Kòman nou ye?